Donk, w ap reponn, w ap reponn. Èske nou pare? Konbyen tan w fè avèk ti linèt an kachèt? Rigolo, non. Ou serye? Ah, non men se yon kesyon m poze w. Mwen m gen bagay yo la. Ok, ok. Pran yon ti souf, men dlo, men dlo. Pran yon ti souf, men verite pa w la. Ou wè, ou se yon bon jènjan, bon gentleman, ou vin la, ou menm nan frechè w soti pou w atake m. M ap make sure ke, m ap make sure ke m pa tande ke se bagay sa k pral mete w nan pwoblèm avèk Fednaelle. Paske Fednaelle. Non, men se bagay pase Rigolo, bebe pa t ap janm al kòmsi. Koup sa se yon koup ki konplis. Konprann? Yo sot ban nou yon manti la sou kesyon mastibasyon an, e Fedna, n ap tande w paske ou oblije di nou l konn fè l paske nou konnen w konn fè l. M te fè yon 1 an m pa, kòmsi m pa t gen mennaj. Ok. Ok. Mezanmi. E nan peryòd ou te vin avèk Strong nan, ou te vin ansent, ou retire pitit la. Pou ki rezon? Premye timoun ou te ansent lan, ou retire l. Poukisa w fè sa? Se yon vi ou detwi. Atan wi, se yon vi ou detwi. Poukisa w fè sa? Ou te renmen ak Strong pandan Strong marye. Bon, se vrè ke w te di Strong se yon mal tèl bagay, li pa t ka fè pitit, se ou k ba l pitit. Bon, se pa grav. Ou gen yon mennaj lòt bò ki te rele Aubry an menm tan. Men w te gen yon lòt mennaj Ayiti tou k ap peye kay kran pou ou. Men kote w jwenn entèlijans sa a pou w jere 3 moun an menm tan? Ok. Kijan w pale avè yo? Paske misye pa ka tiye w. Misye Non, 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 m ap reponn, ou gentan poze m kesyon an. Pou kòmanse. E mennaj ou te gen lòt bò a, se te frè mari sè w la, se sa? Wi ou non? Just pa wi ou pa non. Wi. Non! E, Rigolo, ok. Ann pase a yon lòt kesyon, non? Pou ki rezon? Pou kisa m pase yon lòt kesyon? Ban m al nan Lyon. Lyon gon timoun Kafou. L ap bay manman an dan di pou manman an pa repete sa. Pa konnen, paske. Rigolo poze yon kesyon, m pa di w bay Rigolo verite, ou sèlman reponn, kite w reponn. Men w ap fòse m bay, w ap di m bay verite, sa m bay pa verite. M pa okouran de sa. De la etan, men Lion, nou pase avè w kounye a, fè nou konnen kijan w santi w pandan madanm ou chita kote w l ap lwanje yon lòt gason konsa, byen antandi ki pa nan vi l ankò e ki te fè yon pasaj. Atansyon, atansyon, misye vale saliv. Mwen renmen timoun Rigolo menm lè m te marye. Oswa pou fanm ta ansent mwen deyò, m ta vin di madanm mwen, you know what? Non, ou gen ide fè sa?